Ay nèg nwa Sam. Depi avè mwen nou pa janm di mwen anyen, sa k pase? Wachenn di nou sa deja, pa gen kote m pede kenbe moun. Konprann sa m di w la? Men kòman bagay, kòman negosyasyon m lan ye la menm? 200 000 dola m nan US la, kòman negosyasyon an ye la menm? E, dènyèman m t ap di nou sa deja, misye pa nenpòt moun li menm, jan w wè l la la. Misye se yon nèg k ap travay ak gwo moun. Ou wè figi l? Ou wè l? Gade lestomak li l ap wè. Misye ap travay avèk jounalis Bob C. A misye pa nenpòt moun. A misye trè trè koni. Dènyèman la misye finalman t ap pale sou radyo Karayib la pa rapò de yon, pa rapò l ap site non moun k ap bay zam, bagay sa yo, l ap bay ta de, kòmsi ta de reyalite. Ou konprann sa m di w la? A nou te tou bezwen misye. E konsa. Sa vle di jan m wè bagay yo la, si nou pa enterese, m ap ba nou manti, nou pa jwenn misye sou Pòtaba a. N ap jere tout bagay, nou pa gen kote pou n kenbe moun. Sa vle di dènye delè nou bay pou nou jwenn kòb nan nou menm, kòb nan nou konnen. E dèlè, nou bay dènye delè jedi pou kòb la rejwenn. Sa vle di m pa konnen kouman nou pral fè sa, si nou pral pale sou radyo Karayib jan nou konn, jan nou dwe fè l la. Pou n konn sa pou n fè. Ebyen oke.